Ok moun yo, sa se videyo m te di m ap fè pou m montre nou kijan pou n kreye kont USCIS. Men se pou moun ki jwenn email ki pa ka kreye kont lan oubyen moun ki gen pou jwenn email. Se pa pou moun ki pa jwenn email. Gen moun ki pa jwenn email ki anvi kreye kont USCIS. Non, bagay la pa konsa. Se tann ou jwenn email epi pou kreye kont USCIS. Ok, m ap fè videyo a se sou yon telefòn iPhone. Men pou moun Android yo, n ap monte sou Chrome. Pou iPhone yo se Safari, pou Android se Chrome. Men pou iPhone yo, an nou swiv etap la sou sa jan m ap fè videyo a. W ap jis klike sa. W ap klike lè w fin monte nan sa, nan ba de rechèch la, w ap ekri USCIS. Ou voye l ale. L ap monte konsa. Nou mèt tou klike sou premye a. USCIS la, ou peze l. Lè l rive konsa, nou prale nan meni, epi n ap wè sign in. Epi nou pran sign in. Ok, l ap monte l konsa pou nou. Pandan l monte l konsa, n ap wè kote anba a k make create an account. W ap pran create an account, ou peze l. Ok, lè l rive konsa, n ap mete email pa nou. Email sa, ok, se yon email m fè jis pou montre nou. N ap mete l. Kedi Jean 9 a commercial gmail.com. Ok. Epi la ankò, yo di konfime email la apre mete menm nan. Ok, sonje byen, email n ap mete la, se email nou te ba moun lòt bò a pou fill aplikasyon an pou nou an. Epi w di sign up. Bim, i gen erè. Depi nou wè l ban nou koulè wouj, nou pati se erè l gen. Se olye m te mete pwen com, m mete pwen kon. Kan nou fin mete com, ok, epi m peze sign up ankò. Ok. L ap voye yon email pou nou. N ap wè l anlè a la, li voye yon email pou nou. N a prale, nou soti, n ale, nou wè sa l voye a, yo di email confirmation instruction. N ap li sa yo di a, mwen m pa fò nan anglè. N ap klike sou lyen sa, premye lyen ke bay ki an ble a. N ap klike sou li, epi mwen li se Safari, moun ki gen Chrome y ap pran Chrome, epi m ale, l ap voye w sou li konsa. Ok, ou monte, ou monte, ou monte, bon, ou monte nèt. Ok. Lè nou rive anba nèt, n ap wè kote ki make I agree. Ou peze l. Ok, you must. Kounye a, li di w kreye yon password. Nan pati sa, se password la w ap kreye. Egzanp. Men fò w mete yon password ke tout moun p ap ka konnen. Ok, mwen menm m ap kreye youn. Kòm se pou yon modèl, m ap kite nou wè mo password la. Ok, m ap kreye yon password. M mete l konsa. Epi fò w kreye yon password ki pa gen rapò avèk non an ki te nan email la. Ou jis mete, ok, n ap kreye youn. Ok. Epi, ou peze ok, w ale, kounye a ou fin mete l, ou wè depi i ba w koulè vè sa, i bon. W ale nan password confirmation, jis pou konfime menm password la ankò, ou ekri K majiskil. Ban m mete l pou nou ka wè l. Se te K majiskil T E 01 dola 02. Ok, nou gade si l menm. Sonje, toujou sonje pati sa. Fè screenshot li, oubyen nou menm nou ekri password la nou kreye a, epi ou di submit. Ok. Bon, yo di, your password must be between. Ok, password la pa t bon. N ap re-antre ankò. N ap rekreye menm, ban m eseye mete menm nan, men ki pi di. Ok, n ap antre an majiskil sèlman. Epi yon lòt lèt majiskil. Dola 20. Ok. Mete password sa. Mwen menm m seleksyone l, m kopye l. Lè m fin kopye l, m lage l la, men nou ka remete menm nan. Ok, m kreye password sa pito. Ok, m remete yon lòt password, m kwè ke l ap mache. Premye a genlè m te mal antre. Lè w fini w ap peze submit. Lè w fin peze submit, w ap wè mesaj la ap ba w la. Bon, mwen montre sa, sa pa okipe w de li, li p ap mande w nan pa w la. Mwen m peze non. Ok, password la bon. Epi lè nou fini pati sa, yo di, ok. Toujou sonje lè n ap fè yon email, fòk nou mete pa ki mwayen pou nou, lè n ap konekte sou kont lan, pou nou resevwa mesaj. Pou pi si, eskize, pou pi si, n ap pran email. Premye a se yon aplikasyon, dezyèm nan se text message, sa vle di si w ap konekte, ou ka fè yo voye yon mesaj nan nimewo telefòn ou, men m plis konseye nou pran pati sa, email. Apre n ap di submit. Ok. Imedyatman nou pran email, n ap wè men yo tou voye yon mesaj pou mwen anlè a la. M ap antre ladan. Men ou menm si w pa antre ladan konsa, ou prale nan email. N ap wè yo voye yon kòd ki se 2, 4, 6, 8, 8 chif. Men li, kòd sa a. N ap kopye l oubyen si ou menm ou ka kenbe l nan tèt ou, epi w soti w ale nan menm bagay ou te ye ankò, epi ou mete kòd la yo te voye pou ou nan email la pou konekte, epi w di submit. Ok. Kounye a l ap voye nou nan pati sa. Pati sa, n ap fè screenshot sa tou. Oubyen nou ekri. Kote ou wè k make your backup code is tèl bagay, bla, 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 bla. Se swa w kopye l pou w pa bliye l tou, tout sa yo fò w mete yo nan yon kaye. Pou w pa bliye, paske si w bliye, ou ka cho. Epi w di proceed. Ok, la ankò, toujou ekri sa, yon seri de kesyon y ap mande w, se pou lè ou bezwen chanje password la oubyen si w bliye l. Bon, an nou di si w bliye password la pou w ka sonje. Premye yo, li gen konbyen kesyon? 1, 2, 3, 4, 5, ok, 5 kesyon. Se jis pou w pa bliye modepas ou. Oubyen si w bliye l tou, se akoz de kesyon sa yo w ap ka rekipere kont lan. Se nan pati sa l ap voye nou. Pati sa se kesyon y ap poze, se pou lè w bliye modpas la, si w bezwen konekte, y ap pral poze w kesyon sa yo pou yo wè si se pou moun k ap eseye konekte nan sistèm ou. Ok, premye kesyon an. Yo di, what is the last name of your favorite childhood teacher? Bon, li gen lòt kesyon ou ka pran, w ap peze l pou gade ki kesyon k ka pi fasil pou ou. Ban mwen li gen youn. Ok, an nou pran sa. An nou pran kesyon sa pito. What was the first team sport you play? Konsa tou ou ka pran lòt, ban mwen, what is the first city you visit? Ok, mwen m pran sa. Se yon egzanp, se jis pou nou pa bliye. Ok, nou pran sa. N ap mete egzanp Jakmèl. Epi w peze done. Kesyon 2, yo di w, in what city, town did you meet your spouse? Bon, m pa pale anglè. Sorry, m dezoume l. N ap chache ki kesyon k ka pi fasil pou nou. Bon, nou pran sa. What is the first and last name of your older cousin? Ok. M ap mete yon fo non. Ketty. Ketty Jean. Ok. M mete yon fo non. Sorry. M mete yon fo non. Epi twazyèm kesyon, what the last name? Bon, nou kite sa, nou mete yon konpayi. An nou mete yon fo non, an nou di ban m wè. Egzanp, Digicel, konpayi vòlè yo. Ok. Se jis pou pa bliye, epi tout kesyon sa yo ou wè m ap mete la, Fè screenshot yo tou. Pou pa bliye. Pou lè w ap bezwen rekipere, pou w rekipere kont lan si w bliye modpas la. Epi m pa kwè yon moun tou ta kreye bagay sa, yon bagay ki gen rapò ak pati oubyen ki enpòtan pou ou, m pa kwè w ap bliye modpas la. Se jis toujou mete modpas la yon kote pou pa bliye l. Ok, kesyon 4. Bon, m pa pale anglè, yo di what was the first team sport you play? Bon, ann mete soccer. Ok. Question number 5, ki se nimewo 5. City, bon, ann mete sa ankò. Jacmel. E pa pwoblèm. Epi w di, ok, anvan w submit, anvan w peze ble sa anba ki make submit lan, w ap gade kesyon yo ankò, sonje m di nou ekri yo oubyen fè screenshot yo. Epi w peze submit. Bon, yo di, please select five. Ok, gon kesyon m mete 2 fwa, li pa bon, se Jacmel la. Ok, ann nou retire Jacmel la. Ann mete Vilaj de Dye. Ok, tapaj m ap fè, ann nou mete Pòtoprens. Ok. Sa vle di, wè, si w mete yon kesyon 2 fwa, ou reponn menm bagay la, li p ap bon. Ok, n ale, nou di submit. Li poko bon toujou. Kiyès ki pa bon la? Oh, bon. Ban m eseye chanje kesyon. N ap pran. Ok, nou pran what the name of the first school? Bon, mwen m se nèg Okap, m ap mete CPN. Se CPN de lekòl. Ann nou eseye fè submit kounye a pou nou wè. Boom, ok, li pase. Se te de kesyon li pa t renmen, li pa t renmen de kesyon m te poze a, m te pran menm jan, se sa k fè li pa t pase. Kounye a l pase. Ok. La yo di account type. Select an account type, I'm a applicant petitioner, I'm legal responsible. Ok, nou deja wè se premye a, paske premye a pale de aplikan. Nou fè submit. Ok, ok. Depi l monte konsa, se ke nou fin kreye kont lan. Fenèt sa, nou mèt peze no thanks. Fenèt li louvri a, e pa enpòtan, peze no thanks. Ok, pati sa, se pati lè nou fin jwenn email jan m di nou an. L ap ban nou yon kòd ki rele access code online. Se li menm nou gen pou nou antre nan kote k make add a case to your account lan. M ap fè yon lòt videyo pou nou kapab konprann pi byen. Ok, moun ki poko jwenn email, pa kouri al kreye kont. Pa kouri al kreye kont. Epi tou, m pa ajan imigrasyon, m jis bay yon etap kijan pou kreye kont USCIS.